Hello guys, sa kap fèt, kòman nou ye? Bon, m espere nou tout anfòm. E jan w ap gade l la la, m nan YouTube Studio. Nan videyo jodi a, mwen vin montre w 2 trik ou menm ou ta sipoze konnen, ou menm ki gen yon chanèl YouTube ta sipoze konnen. E deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki deja pran dispozisyon pou al gade ti videyo sa ki vrèman enpòtan. M panse nou tout ap renmen. Pa bliye ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m swete w fè sa kounya. E ou menm ki deja fè sa, anpil mèsi, chapo ba. Pa neglije pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun kapab wè yo. Nòmalman, bagay sa m vin montre w jodi a konsènan YouTube. Mwen vin montre w e anpil fwa nou konn mete videyo ki gen de restriksyon sou yo. Sa vle di de videyo ki gen nòmalman e swa yon mizik kèlkonk nou met anba l ki gen dwa dotè sou li oubyen ki gen copyright. Epi nou chwazi poste videyo sa, epi nòmalman w ap wè videyo sa nou p ap ka monetize l sou YouTube. YouTube entèdi monetize l paske li nòmalman gen dwa dotè oubyen gen copyright sou li. Nòmalman nan videyo a m pral montre w kòman ou kapab konnen, yon fwa ke ou fin poste yon videyo, ou kapab konnen nòmalman si l gen copyright sou li a si l pa genyen. Otomatikman ou fin poste l san ke, e ou kapab gen posiblite pou modifye e pou retire e bout ladann nan ki genyen copyright la oubyen ki genyen dwa dotè a sou li. Nòmalman pou fè sa, ou prale nan Chrome. Si ou sou telefòn ou pral nan Chrome, w ap ekri youtube.com, si ou sou laptop, w ap just fè menm bagay la, youtube.com. Epi nòmalman, e si ou sou telefòn ou pral nan 3, pa bliye w ap toujou al nan 3 pwen an pou mete sou vèsyon òdinatè pou kapab fè sa w ap fè a. Epi nòmalman lè w fin mete sou vèsyon òdinatè, ou prale nòmalman nan ikon foto pwofil chanèl ou a. W ap klike sou li e nòmalman w ap klike sou YouTube Studio. Ok. E otomatikman ou fin klike sou YouTube Studio. YouTube Studio a li menm li ouvri tableau de bord de la chaîne nan li ouvri. Epi nòmalman ou prale la e agoch, jan w ap gade la, ou prale sou siy videyo a la, w ap klike sou li. Ok. Otomatikman ou klike sou li, w ap wè nòmalman tout videyo ou poste yo. Wè, videyo miz an liy. Nòmalman w ap gade la, sa se premye, se youn nan videyo ke m poste. La w ap wè se vizibilite, sa vle di m kapab modifye l la si m vle tout moun wè l oubyen tou si m vle modifye l pou ke se yon gwoup de moun ki wè l. E nòmalman w ap gade la, w ap wè restriksyon, sa vle di videyo m nan nòmalman li pa gen okenn restriksyon sou li. Wè li? Wè li, sa se tout videyo m yo ki pa gen okenn restriksyon sou yo. Nòmalman si l te gen yon restriksyon sou li, sa vle di si l te gen yon bagay ki anòmal nan videyo m nan, li t ap monte la. E nòmalman li t ap monte la, epi m t ap just klike sou li, epi nòmalman YouTube t ap ban m posiblite pou mwen siprime l, pou m retire l sou videyo ke m gen an, petèt yon mizik oubyen kèlkonk. Ok, e nòmalman dezyèm bagay mwen vin montre w, mwen vin montre ou, e sitou moun k ap fè abòne yo, k ap fè jwenn abòne yo, dèfwa ou konn abòne avèk yon moun epi moun nan di w abòne a li menm li pa monte. Ok, nòmalman m ap montre w kòman ou kapab resevwa notifikasyon. Notifikasyon yo monte si se yon moun ki abòne avè w oubyen yon moun ki fè e yon bagay sou chanèl ou a oubyen kèlkonk ki kòmante, epi ou kapab resevwa notifikasyon nòmalman sou email ou ki nan telefòn ou. Nòmalman pou fè sa, w ap just retounen, ok, w ap just retounen dèyè, w ap soti nan YouTube Studio, ok. Lè w fin soti nan YouTube Studio, ok, lè w fin soti nan YouTube Studio, ou prale nan 3 pwen agoch la la, 3 ba, 3 ba long sa yo, w ap klike sou li. Epi nòmalman w ap desann, w ap desann, epi ou klike sou paramèt. Ok, otomatikman ou klike sou paramèt, ou prale dirèkteman nan notifikasyon. Ok, lè w fin kite notifikasyon, ok, nòmalman w ap gade la, w wè, recevoir des notifications dans ce navigateur, sa vle di nan Chrome, nòmalman chak fwa yon moun abòne avè w oubyen kèlkonk, yon moun kite yon kòmantè pou ou, li kapab, notifikasyon ka monte sou telefòn ou nan Chrome. E tout sa yo, ou prale nòmalman, w ap kwoche yo, w ap li yo, epi nòmalman ou kwoche yo. E si w vle resevwa kòmantè, si gon moun ki like, tou sa, yon moun ki pataje, e kèk bagay sou chèn ou an, ki pran sou chèn ou an, li pataje sou lòt bagay. E nòmalman w ap desann anba la nan otorizasyon kote di m'envoyer des emails concernant mon activité YouTube et les mises à jour que j'ai demandé. Ok, tou sa w ap jwenn tout sa la nòmalman. Otomatikman moun abòne avè w, w ap jwenn nòmalman mesaj la monte, notifikasyon monte, tèl moun abòne avèk ou. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran san w ki te gade ti videyo sa, m panse w ap pataje l, w ap like li, w ap kite yon kòmantè. Epi ou kapab swiv nou sou Facebook La Jeunesse Garde à vous.